sa m gen an, man. Ou konn ki pwoblèm m gen la, man? Sa k gen la? Yo, sa fè konbyen jou m ap tann Ti Mak? Chak tan Ti Mak wè m, frè m. Chak tan misye wè m, s on pawòl. E lajan m touche nan travay. Ay, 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 ay. Ou dwe, fò w pale de sa, frè m. Ou dwe jou m wè misye nan yon pòdi, papa. Wi, bro. Se nèg bat kò a. Ti salopri a, ou konnen, man. Fò de m wè misye nan bagay la, men. Achte yon vere flèk mwen pou m bwè, man. Epi m wè misye, man, k ap byen pase avè seri de medam, gwo mouda, papa. Yo! Ti Mak ou di? Wi, man. Paske Ti Mak m konnen, ou konn de nèg la gen bon nan men, e bon an, frè m. Bon vèt la. Oh, e pa, genlè pa Ti Mak mwen. Paske Ti Mak mwen, gade, chak tan li toujou di m konsa li pa, li toujou di m konsa yo pa peye nan travay la. Ah, ben, yon jou, m te wè misye ak bon vèt la, li konnen ta fè kòb sa. Nèg la gen kòb, man. Afè sa nou pa. Tèlman byen pase, man. Bon, ou konnen m pa byen pase, man. Ou byen pase avè medam yo, m konnen. Travay. Yo, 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 tande pa, ou wè nèg sa ki la, ou wè nèg sa ki la, papa? Kisa? Nèg a mawon sa. Sa w ka ki nèg yo? Sa w gen, sa w gen, sa w gen avè nèg yo? Tande, nèg sa menn, e pa a yon sèl la, nèg sa ki lòt bò a menn, m dwe misye menn. M dwe misye menn. E si m pase devan misye la menn, misye pral ban m pwoblèm. M vle pou ede m menn, tande. Tande sa m ap di w la. Misye gen de kesyon misye toujou poze m menn. M ap pral ba w kèk sin menn, m ap pral ba w kèk sin, lè w rive devan, lè m fè w sin yo, w ap reponn pou mwen. Ou konprann? Paske se mwen k ale pale menn, misye pa pral kwè m ankò paske m bay misye twòp manti. Men si e ou k pale, misye ka yon ti jan plis kwè m. Ou konprann? M ap pale pou ou. W ap pale pou mwen. Lè m fè w sin yo, w ap pale pou mwen. Ou konprann? Men, ok, men kijan. Men sa vle di, m ap ba w yon dènye sin, sa vle di m ap ba w twa sin. Yon sin pou si aka, pou si misye tankou fè yon lòt kesyon, ou konprann? Men se de kesyon sa yo pa poze menm. Premye kesyon misye ap toujou, paske chak fwa m pase la, m kontre a misye, misye toujou poze m. Premye kesyon an se, kilè w ap peye m? Ou konprann? Lè misye di kilè w ap peye m nan, Misye ap poze w kesyon sa, wi, misye k ap poze m kesyon an, ou konprann? Epi m ap fè w, m ap manyen tèt mwen konsa, sa e premye sin nan. Epi w ap reponn pou mwen. Kilè m ap peye w tèt? Wi, enhen. Misye ap mande kilè m ap touche. Menm kote misye mande kilè m ap touche a, e m ap fè sa konsa, m ap pase men nan epòl la. Nan epòl. Nan la konsa, nan epòl. Kilè m ap touche. Epi, enhen. Epi w ap reponn pou mwen, w ap pale ankò. Epi lè la misye pral, si pou, m ap ba w yon twazyèm sin pou si yo poze m yon kesyon m pa di w la, paske ou pa janm konnen. M ap grate la epi w ap reponn pou mwen, ou konprann? La m ap fè sa, m ap fè sa konsa. Epi w ap reponn pou mwen, w ap defann mwen monchè. A ben ann ale men, ann ale, nèg yo p ap pa kanpe men, ann ale. Ann ale monchè. Si yo pa kapab sou pa tande. Ti Mak! Hey! Men misye, men misye. Hey, Ti Mak! Yo, Ti Mak! Yo, Vini monchè Ti Mak, men. Gade misye, men. Vini non, vini non. Mesye. Vini, vini, vini pou nou pale. Sa pase, mesye? Ay, ou pa ka ou kite nèg la ap mache pou kont li epi. M pa tande mesye, m malad nan zòrèy mesye. M gon ti pwoblèm nan zòrèy mesye. Ey, zòrèy mwen bouche. Kay doktè men misye t ap mennen m malad nan zòrèy. Sa fè m pa tande nou mesye. Nou konnen m pa Men Ti Mak, m pa nan tout diskisyon sa avè w. Kilè w panse peye m? Non patron, misye gen pou peye w menn, koz ou konnen n ap travay, nou yon bon patron n ap travay avè l. Yo poko peye nou, e sa ki koz. N ap peye misye menn, n ap peye w, n ap peye w. Men kilè n ap touche, kilè w ap touche Ti Mak? Se avè w m gen, kilè w ap touche? L ap touche. Patron ap vini nan semèn sa ki la. Patron ap vini nan semèn sa ki la. L ap vini pou nou peye w. Ou ka konprann nou tou monchè, paske misye pa nèg ki dwe di. Oh mezanmi. Nèg ki dwe di. Mesye m santi se manti nap banm la. Ou wè m ta santi m byen la, se pran Ti Mak avè yon boulèt. M konnen se manti nap banm la. A boulèt menm? Pawdi, souple, esplike misye sa w te di. Ti Mak! Pa mwen! Kwè m konnen misye, kwè m konnen w. Dimanch ki te 11 avril Ti Mak. Kote w te wè m? Avè seri de pòdi men. E konsa m tchwe w a. E konsa m tchwe w a. E konsa m tchwe w a. Epi byè ki pi chè ou konnen a. Ou konnen byè. Avè misye m te ye wi. Avè l m te ye. Le jou M al nan bagay la menn. Li yon ti reflèks mwen bay, li te fin manje menn. M pa t gen anyen lakay la menn. M al li yon bagay m bwè menn. E m wè Ti Mak k ap byen pase ak. Li te wè m, li te wè m, li te wè m. Epi pòt yo chita sou misye ap bay. Epi nan ka sa, wè si m ta ba w yon boulèt. E Ti Mak, Ti Mak, èske w santi m pa ta ba w yon boulèt? Jere misye! Jere misye menn. Talè, ki bagay sa? Ah non Ti Mak monchè, bon sin sa pat ladan monchè, e pa 3 sin sa ou te bay monchè. Poukisa se sa wap fè monchè? Non monchè, e pa 3 sin sa. M te ki 3 vè nèg wa ou papa, degaje w pou kò 3 vè nèg wa ou papa. Ou pa ka bay konsa. On nèg pa di m, nèg la di m, e tèt, epòl, ansanm avèk kwis. Kounya la li pran grate dèyè. Grate dèyè pat ladan règ la fò avè nèg yo.